Se tande m tande moun di ke yo pa renmen jezi de poulet. Donk si w poko goute yon jezi de poulet, m garanti w aprè ke w fin goute l w ap tonbe damou l, ou p ap janm mande manje l lòt fason e ou p ap janm kite moun kuit li pou ou tou, ou pral vle se ou t pou fè l. M pral montre nou kòman ke m te prepare youn. La mwen genyen jezi de poulet m nan, yo isi a yo vini tou prepare men m te relave l, sof ke m pa chode l paske se pa bouyi m ap mete l bouyi. Men lè m ap mete l bouyi, m toujou chode l. La mwen gen ji sitwon, mwen ajoute epis blende ladan l, epi mwen pral mete epis ke m konn abitye itilize lakay mwen. La m mete poud ten, ten sèch, m ajoute la lemon pepper ladan l, m ap mete l. M ap ajoute ti nounous widoo yo, paprika. Donk gen plizyè kalite paprika. Gen sa k pike, gen sa ki fime, epi gen paprika dous. Sa m itilize la mwen menm, se paprika dous ke l ye. La m itilize safran. Donk safran li menm li fèt tankou jenjanm. Donk yo konn itilize l, yo mete l nan krèm, fè savon ansanm avè l, se li menm ke m itilize. Sa li menm mwen mete poud pwav. Donk ou menm li depan de kalite epis ke w renmen prepare lè w ap fè manje. Donk men menm se sa yo m toujou renmen mete. La mwen mete yon ti tabasko, mwen pa mete piman paske m pa twò renmen manje piman, men m mete yon ti tabasko paske lòt piman yo tèlman pike. La m ajoute yon ti mant sèch epi mwen mete sèl. Kounye a m ap byen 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 melanje yo. Aprè ke m fin byen melanje yo ti nounous widoo pou m fè tout fè yon sèl, kounye a m pral kòmanse marine jezi de poulet m nan. Donk, lè ke w ap marine l, ou mete l sou kò l, mwen menm toujou renmen mete l nan yon plastik. Aprè sa, pou an sòt ke tout jezi m nan li menm, li byen pran sèl, byen pran epis, byen pran piman. Donk, mwen pa t genyen gan, mwen itilize mwayen di bò. Mwen pran yon plastik, mwen mete nan men m, epi pou m kapab byen marine jezi de poulet m nan. Ok? La ti nounous widoo m ap kontinye marine l, epi aprè ke mwen fini mete tout epis lan ladan l, m asire m ke tout kò li pran l. Kounye a, kisa mwen pral fè? M ap ajoute tout marinad mwen an, m ap mete li nan plastik lan. M ap kite l repoze pandan yon nonb de tan. Donk li depan de ou menm, ou ka kite l fè 1 èdtan, ou ka kite l fè 30 minit, ou ka kite l fè 15 minit, men men m pa sonje ki valè tan m te kite l fè, men mwen te kite l fè yon bon nonb de tan nan plastik la. Aprè nonb de tan an fin pase, kounye a kisa m fè, mwen wetire li nan plastik lan, epi kounye a mwen pral pase avèk metòd de kwison, mwen pral mete li sou dife. Donk kounye a kisa mwen pral fè? Mwen pral pran yon plato ki gen gri, ki fèt pou sa espesyalman. Donk m ap itilize yon papye aliminyòm, mwen ap mete sou li pou m kapab kouvri l, epi pou m al mete jezi de poulet m nan sou li. N ap pwofite raple w, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, ki ap swiv paj sa, ki poko abòne ansanm avè l, ebyen mwen envite w fè sa kounye a pou pa pèdi okenn nan videyo ke Widoo ap pibliye yo. Si toutfwa ou abòne, lè w abòne ansanm avèk chanèl la, ebyen a chak fwa m pibliye yon videyo, ou se premye moun k ap jwenn notifikasyon. Depi w klike sou videyo a, kite yon like, epi pataje l avèk tout kontak ou, kèlkeswa l te WhatsApp, li te sou Facebook, toujou envite yon zanmi, yon fanmi pou l kapab vin fè pati de fanmi sa a ki se Ti Nounous Widoo yo. Ebyen Ti Nounous Widoo, jan ke nou ap gade la, donk mwen ap itilize papye aliminyòm mwen an pou m kapab mete l, epi pou m al mete jezi de poulet m yo. Fou m nan ap chofe la a 190 degre, donk pou m al mete li sou li, ok? Aprè ke mwen fin byen ranje l mes amours, ebyen kounye an mwen pral ajoute l jezi poulet m yo sou li, sou plastik lan. Men si toutfwa, e pa plastik non, papye aliminyòm. Si toutfwa ou pa gen papye aliminyòm nan, ou ka mete yo sou gri an egzakteman. Men menm rezon ki fè mwen pa mete yo sou gri an, se yon fason pou yo pa tonbe. Ok, menm lòske yo tonbe se toujou nan plato a y ap tonbe, men lè konsa l pral difisil pou lè m ap vire yo, pou lòt pati an kapab kuit. Se sa k fè mwen mete papye aliminyòm nan, li pral ban mwen plis posibilite pou m kapab vire yo. Men si toutfwa ou menm ou pa gen papye aliminyòm nan, ou kapab fè l san papye aliminyòm nan. Dakò ti nounous widoo yo? Jan nou ap gade la, mwen ap ranje yo sou plato an. Epi, apre ke mwen fin ranje yo nan plato a ti nounous widou yo, ebyen mwen pral mete li anndan fou a, yon fason pou li kapab kuit. Domaj Liz pa t la pou l te ede m jodi a. Ay. Ok, jan ke nou ap gade an, rès dlo ki te nan rès asezonman alò ki te nan jeze de poulè an, ebyen mwen vide l sou kò li, sou tout yo menm, epi kounye an pou m kapab ale mete li nan fou an. Jan n ap swiv la ti nounous widou yo, jeze de poulè m nan li gentan anndan fou a. Aprè yon 20 minit yo konsa, donk kounye an kisa m fè, mwen ap vire yo, nou wè. La genyen anlè yo kuit, anba yo poko kuit, mwen vire yo yon fason pou anba kapab jwenn dife. Epi mwen kite l pou l kuit anndan fou a. Aprè yon nonb de tan ti nounous widou yo, vwala sa se rezilta jeze de poulè m nan. Aprè w manje yon bon ti jeze de poulè konsa, li merite yon bon diven pou kapab byen desann li. Alò yon diven suave, mwen m pa twò renmen sèk lan. Epi ti nounous widou yo, mwen te fè yon ti bannann fri mete ansanm avè l. Epi mwen te fè yon ti salad, salad ki te trè senp, ki genyen tomat seriz, ki genyen leti ansanm avèk kreson. Donk ou menm, sa ka rive ou fè pa w la, ou manje l ansanm avèk bannann bouyi. Sa ka rive ou fè l ou manje l avèk yon bon diri blan. Sa ka rive w fè l ou manje l konsa tou, san ke w pa ajoute anyen ladan l ti nounous widou. Bagay sa li tèlman gou, li tèlman kwokant, wow, se yon bagay grav. Donk, mwen menm lè m te fin fè eksperyans lan, mwen manje jeze konsa, depi sèlman m tonbe sou videyo oubyen yon foto ke m te fè met sou telefòn nan, mwen wè l, li fè m anvi manje l tousuit, m gentan al achte l, m kapab reprepare l, paske m tèlman renmen jeze de poulè. Ebyen, ou menm tou, si toutfwa ou konn prepare l konsa menm jan ansanm avè m, pa bliye kite yon like, pataje videyo sa. E si toutfwa ou pa gen fou, ou ta renmen prepare l konsa, li trè fasil. W ap pran l, w ap chode l, w ap asezone l jan ke m asezone l lan, w ap mete l bouyi. Aprè ke li fin bouyi, si toutfwa ou pa gen fou an pou w mete l ladan l oubyen pa gen kouran, donk kisa w ap fè? W ap mete yon kaswòl nan dife, w ap mete yon ti bè tou piti ladan l, epi w mete yo sou yon ti dife dou, de tanzantan ou vire l pou jiskaske li vin konsa. M garanti w ap jwenn menm rezilta. Ebyen ti nounous widou yo, pa bliye se sa ke m te pote pou nou. Si w poko abòne jan ke m di an, fè sa. E si w poko swiv Widoo tou sou Facebook, ebyen m ap pwofite raple w ke nou sou Facebook, nou sou YouTube, nou sou TikTok. A la pwochèn!